men l ap vini, men l ap vini. Men l ap vini. Ay, gason! Pa pale fò, pa pale fò, pa pale fò. Li pase, li pase, li pase, li pase sou li, li pase sou li. Ey, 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 oh. Pa. E pa m pa fè pyès jès. Pa. Jan m konnen bagay sa frajil. Li gen djab sou li, pa. Talè. Non, monchè, l ap grate kanmenm, pa. Man. Bon, tout sa. Men l prale, wi. Woy, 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 ay, ay, ay. Li gen djab sou li, pa. Bon, pa, e ou pi malfektè nan zòn nan. Gason m! Mwen pi malfektè nan zòn nan, gason m! Kòman fè pou manzè pase la? Pou l pa pran nan bagay sa? Pa, monchè, pa. Pa, m kòmanse swe, pa. Christie pati, si Sarafina te la, li ta byen akonpanye mwen. M santi m strese nan kay sa lè Christie pati m poukò m. M byen sonje Sarafina wi. Si l te la, l t ap sèvi m konpayi. Ban m rele l. Ooh! Lage m la. M ap tonbe. Oh, mezanmi. M pa wè sa m ta fè ankò. Antouka. 3, 5, 6, 5, 7, 0, 4, 7. Oh, sista. Alo, sista. Alo, cheri. Kòman w ye, anfòm? Mwen byen wi, cheri. Ou vrèman manke m wi, ma fille. Ah, ou konnen depi Christy pa la, m poukò m nan kay la, ou konnen si w te avè m, nou t ap bay blag. M pa t ap strese konsa. Mezanmi sè m pa lage w non, ou konnen travay. Ah ok, an palan de sa, di m non, kòman sa ye? Kòman w ap bouje lòtbò a? Pè a, kòman w ye la? M pa pli mal non pit fi m. Se kiyès menm? Ah, se pitit defen Anwòj wi. Anwòj! Anwòj ki te ret anba bò banbou a? Wi. E vre! Ki fin demwazèl konsa a? Wi. Mezanmi wo, ala konkèt! Sa genyen menm pit fi m? Ou menm m ap chache la wi. Depi mwen w ap chache? Nan jaden la wi. Poukisa? Ah, gon bagay k ap pase lakay ou la, l pa pote m byen ditou. Kisa k ap pase cheri? Ou tande gen joure yo bò a? Non. Madanm ou mwen k ap mal viv a nèf konsa wi. Kòman mal viv la? Wi, jan m di la. M pa, m pa, m manke konprann sa w di. Ou di mal viv, kòman li pa. Mwen di li maltrete Nèf anpil, l ap pede bat li. Mezanmi! Wi, l ap bat li anpil. Mezanmi, mezanmi. Ou wè sa pit fi m? Tout bagay ok? Ok. Ya, di m non, afè tè yo, kòman sa ye? Tout bagay sou kontwòl? Ya, fò w fè yon jan pou jere sa pou w ka vini, paske ou vrèman manke m, wi. Ah. M pou kò m, ou vrèman manke m. Jere sa rapid, epi pou w ka tounen. Kay la manke w. Ah. Ah, ok. Depi w fin jere sa, w ap tou vini? Ya, m ta swete w jere tout bagay wi, sista. Pa kite anyen, ok? Jere tout bagay. Ah, ok. Pa gen pwoblèm non. Ban m di w, kòman w wè Fredley lòt bò a? Ah, konpè a la wi, li pa pli mal non. E ou menm? Ah, ou konnen sè m. Li anfòm? Ah, ok. Salye l pou mwen, ok? Dakò, pa gen pwoblèm. Ya, ou konnen, m ap pran ti van deyò epi m di ban m rele w, m te ka konn kòman bagay yo ye. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Sèlman m wè depi lè w al lòt bò ou pa janm vle rele m. Men ok, pa gen pwoblèm. M ap tann apèl ou. Dakò. Dakò sè m, m te kontan tande w. Mezanmi, dat m pa tande vye sè m nan, wè. E sa wi. Se pa w ki pa w. Li pa tande m, li rele m. Antouka, m te kontan tande w sè m nan. Sa m ta fè la? Bon, m ret pran ti van toujou oubyen? Non, ban m ale. Ouh! M vrèman sonje l. Antouka, kòm li di depi l fin jere tout bagay, l ap vini. M ap tann li. Ban m fè yon antre. Ou wè? Wi. Ok, mezanmi sa fè. Tonè toujou mal wè nèf li menm pou se do m met deyò. Tout bagay sa wi. Madanm pa m nan wi. Jan madanm mwen bon moun. Jan m ap di w la. Jan madanm mwen bon moun ou di l pouse do wi. Enben bon moun nan ou gen pou wè l. Mezanmi, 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 mezanmi wa. Enben pitit fi mwen. Anba w ap desann? Wi m ap. Enben ale non. Pa gen pwoblèm. Enben ale. Mwen ban m fon ti poze la. Mezanmi wo, èske w tande de koze? Sa fè de moun ki di m bagay sa. Lòt konpè a kwaze avè m otrefwa, li di m, y ap maltrete pitit fi m. Men sa kwaze avè m ankò, menm mo a. Kounye a la pou lè m al la, ok, m ap rive sou li. M ap rive sou li. M ap di l koze, gade. Pito m pi. Ban m ale. Oh! Sarah! Frè m. Ou tounen? Wi, m tounen. Ou konnen m pa t al pou m rete. Sak? Ou. Sarah! Sa k pase? Ou panse m t al rete? Sarah, ban m wè. Sarah? Ou di m ou menm? Wi, Sarah m tounen, wi, Sarah m tounen. Wi. Kòman w wè jaden yo, Sarah? Pa mal non, ou konnen sa m te di w m t al fè sou yo a, m kòmanse. Kounye a la, m ap reflechi, m ap reflechi. Èske se Jan Pwèl ki mal mete bagay la? Non, m t ap swiv. Jan Pwèl mete l. Wi, Jan Pwèl mete l. Kòman fè ke pou Sarafina pa pran nan poud la? Kòman fè ke pou l pa pran? On bagay depi m mete l, menm on minit li pa pran. Fòk ou gintan kòmanse santi sansasyon. Hein? Kòman sa ou Sarafina fè pa pran nan bagay sa? Wè la, m sipoze al fon seremoni pou m rele lwa m yo, pou m konnen. Oh, ok, ok, ok. Ou mèt antre, ou mèt antre. Wi, wi, sè ou mèt antre. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Talè! Nan mouda e pèp. Non. Sa pepe, sa pepe, sa pepe fè m la mezanmi. Sa pepe. Mwen si pou m monte, si pou m desann. Sa, ou wè se sè m ki vin la tou. Mezanmi, non. M al nan mouda e pepe. Kòman fè ke Sarafina pa pran nan poud la? Mwen menm, se sa ke m fè pou vi m. Se sa ke m fè. Se manje moun. Kòman fè pou Sarafina pa pran? Hein? Menm jan pral sezi. Jan pral sezi. Wè la. M sipoze vin fè yon seremoni la anba jaden an. Anba jaden an m fè seremoni an wi. M pap fè l lòt kote, anba jaden an m fè seremoni an. Paske si m al fè seremoni an lòt kote, li pap bon pou mwen. Se anba jaden an pou m fè seremoni an, pou lè ke m ap rele espri a, pou m ka byen rele l. Wi, pou m ka byen rele l. Bon m gade pou m wè. Bon m al prepare bagay mwen yo. Makomè! Madanm Djanou! An e ou k ap deranje zòrèy moun nan lakou a konsa an Maga Djanou! Oh oh! Tankou ou menm, manmi pa la, ou menm madanm sa m te byen bezwen w. E pa Pepe? Konpè! Bon m kenbe sa. Ah konpè ah. A kisa? A kisa? A pase konpè. A pase konpè. Depi w wè m, depi w wè m ou konnen w annafè. Depi w wè m ou konnen w annafè. Talè, kot travay mwen an? Konpè, se sa m ap reflechi. Talè a la m ap reflechi de bagay sa. Pa gen refleksyon nan bagay sa baz. Oh konpè, pa di sa konpè. Bagay yo gen refleksyon konpè. Refleksyon kisa? Refleksyon de hèl. Konpè, kounye a la, son seremoni m pral son seremoni m pral fè avèk lwa yo konpè pou m konnen sa k pase. Seremoni de hèl. Tankou ou menm madanm, jan m wè djòl ou long nan e konsa pawòl nan bouch ou pale, yo mache? Oh oh, gade jan madanm gen lang vipè. Tankou ou menm, e mwen w ap veye lè w ap mache nan lari a, w ap mache dèyè gason epi se mwen w ap veye? Wè madanm, Wè lè m gen respè pou moun se toutotan moun pa veye koze m wi. Sa k pase menm nan tèt ou kareman w wè manmi m ap mache mache l ou vin jwenn li ou vin rakonte l de mwen menm. Se pitit ou m ye sa w ap veye? Men sa k fè m vin rakonte l paske lè m vin kote l la l ap esplike m kijan w ye, se bon timoun ou ye. Yes m se yon bon timoun m ka kanpe nan lari m ka pale a yon moun. Ou pa t konn pale a gason? E pa mwen menm konpè. M fè tout sa m konnen pou m fè mwen menm avèk Janpwèl konpè. Li pa pran nan kout poud la m pa konn sa k pase konpè. Men sè m nan jwenn mwen lòt bò a wi. Ou wè konpè. Men sè m nan monte al jwenn mwen lòt bò a wi. Konpè, se bat m pral bat m ka si m ka fon seremoni. Wè jan van ye la, avan lapli tonbe. M p ap pran pawòl. Oh konpè. Avan lapli tonbe konpè, fòk m gade m wè si m ka fè seremoni an konpè. Depi sou jan w ap bat mwen gwo bout foulay, m te gentan konnen w pa pwofesyonèl. Oh konpè. M te gentan konnen w pa bon. M te gentan konnen. Oh konpè. M p ap travay avè w ankò non. Non konpè. Konpè, men sa n ap fè konpè. Ah men pa m ap pale men. Si kout la pa pase konpè. Non non. N ap jere rad la konpè. Ou pa bezwen enkyete w. Epi kijan w fè fè pitit? Ah sa rele pale a gason, jan m te wè w plake a. Ebyen, si w pa t plake, si w t ap fè fè pitit? Ah bon? Madanm yo di w pa vle bagay moun, lang ou vipè twòp. Sa k fè m vin pale manman w, se paske. Epi sa w vin fè nan vye lakou a la? Ou vin pale yon lòt koze? Ou vin chache lòt koze pou pale? Of course! Oh, gade jan madanm nan gen kran epi l fyè de jan l jouda. Konpè, aprè m fin rele lwa yo, aprè m fin fè seremoni an, Kounye a la, n ap fè yon lòt travay pou nou konnen si sa p ap pase konpè. Ou pa bezwen enkyete w, ou pa bon, ou pa bon. Konpè, m bon, konpè. Ou te konnen ou pa bon, ou t ap di m non, ou pa ka fè travay la. Konpè, m bon. Konpè, m kwè nan tèt mwen konpè. Ou bon. Èske w pa konnen sa m fè nan kanton an deja? Ou bon, ou bon, men sa m nan jwenn mwen lakay la. Èske w pa konnen sa m fè nan kanton an deja? Hein? Ya, m ap toujou konsa, paske manman w toujou ap pale m kijan w ye de bon timoun, epi poutan, e pa sa. Epi poutan e pa sa, sa w te wè? Ou te wè m nan yon chanm? M pa t bezwen w nan chanm, jan m te wè w la la. W ap imajine, lè w wè yon bagay ou pa kouri vin pale li, imajine w ap imajine. Èske w te konn tout fanmi m? Paske mwen w pa bon timoun. Ou konn tout fanmi m? Ou pa bon timoun. M pa bon timoun? Non. E, kit m te bo timoun, kit m pa bo timoun, sa sa gade w. Manman w panse w se yon bon timoun, men w pa bon timoun. Manmi m sipoze panse l, manmi m se. Manman w pa konnen l. Reponn konpè. W ap fè bon bann, sa k di m se pa lòt ougan k travay pou ou? Non konpè. Se mwen k travay konpè. E mwen k fè yo avèk pwòp men m konpè. Mwen menm m di w m ap jere sa. Se yon dènye seremoni jan m di w la m pral fè. Epi mwen menm pou m ka konn kisa pou m fè. Konpè, ou mèt ale konpè. M mèt ale? Konpè, ou mèt ale konpè. Nou pral jere mouvman rad la. Lè w te konn ap fè ti pa chat, moun lakay ou te konn konnen, se yon jèn timoun mwen ye, se lè pou m fè 4 mwen, ou pa dwe ap veye m oke. Oke, ou menm lè w te jèn, lè w te konn nan ploge anba gason, pa t gen moun ki te konnen se vant ka vili bòbòt, pa veye m oke. Epi si m te gentan konnen se ou ki t ap plede jape rele manman m konsa, m t ap sòti yon vaz dlo m voye sou ou, m fè w pa met pye w nan lakou isi ankò. Sa w ap fè? M t ap voye dlo sou ou. Ou pa t ap gen kè. Se paske p ap gen pise lakay mwen nan lè sa wi. Ou pa t ap kapab. Pase kout poud la m pa konn sa k pase konpè. E se lè m sòti tou konpè. Monchè, m pa ka tande w la ankò tande frè m. M pa ka tande w la ankò. Konpè. Konpè tèt frèt konpè. M ap jere tout bagay konpè. Kounye a la, pou konpè vini, pou konpè ap pran m pou yon fo ougan. Pou konpè a vini l ap pran m pou yon fo ougan. E m konnen mwen menm m ka fè. E m konnen mwen menm. Kisa m ye nan kanton an? Fòk m fè seremoni an pou pli vit ke posib. Pou m ka konnen sa pou m fè. Ebyen oke. Epi menm deyò la madanm, ou pale anpil men lang vipè. Kòm se kote ban m te bezwen w wi. M pa t ka, m pa t konn kay ou. M p ap nan pale anpil avè w. M t ap di. M p ap nan pale anpil avè w. Kòm se kot manman m te vini, m pa wè l. Li te lè li te tan pou ale madanm. Lè m kwaze avè l, m ap di m te vin kote l. Kòman ou te resevwa m? M te resevwa m. Ou te bezwen m te resevwa kouwòn. Madanm ale! Moun yo pale anpil wi jodi a fò yo veye yo. Yo te gentan pa pale nan. Kòman w ye Nef? M byen wi, e ou? Anfòm wi, sa w regle menm? Ay non, ou konnen fi sa k toujou ap ban m pwoblèm. Konn sa manman chòche sa l p ap rate w. An pasan, m te wè papa w maten an wi. Oh, poukisa? Sa k pase? Sa w te di l? M eksplike l sa k pase a. Mezanmi!